Salut tout moun, espesyalman ou menm k ap gade videyo sa a. Ou menm ki abòne a chanèl la deja, n ap di w yon gwo mèsi. Ou menm ki poko abòne a chanèl la tou, n ap mande w silvouplè pou pase abòne a chanèl la pou nou, paske se sèl fason ou ka ankouraje nou pou travay sa ke n ap fè a. Epi peze ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout dènye videyo ke nou poste yo. Kote nan videyo sa jodi a nou vin pale w de Brital Barikad Crew. Kote yèreswa misye te nan yon live avèk Franco Love Federo nan live Zero Tolerance Franco Love Federo a. Kote misye te pale de Baky, de afè tweet Baky te fè kote l te di rap kreyòl pa gen mèt. So, kote Brital li menm, san reflechi, Brital te fè yon track a tout videyo kote l te reponn Baky avèk sou kesyon de rap pa gen mèt sa kote misye te fache. E yè swa nan live sa tou l tou pale de bagay Baky sa. Ke l fè konnen pou ke Baky, sèl sa pou Baky ta fè nan moman la, se abese l, se kòmsi se mande l padon, se mande l padon, so pou derespektan sa ke li fè a. E nan menm live la tou, li tou pale de bagay Fantom avèk Izolan k ap fè aktyalite sou entènèt la, kote tout moun yo ap fè buzz sou entènèt la. So, m pral kite w savoure kèk bagay ke Brital te di yèreswa, paske mwen menm m pap ka fin di tout. Ann gade avè m, Brital Barikad Crew. Li te di rap pa gen mèt la. Dosye rap pa gen mèt la. Ou dakò rap gen mèt oubyen rap pa gen oubyen mèt oubyen papa? I don't know. E rap gen mèt oubyen pa gen mèt la. Èske se pa rapò avèk sa ki fè w bay misye frap la? Tande sa m di w. Mwen menm, ou tap mande m pou albòm Mèt Vil la. Talè w sot mande m pou albòm Mèt Vil la, 2BB. Lè w mande m pou albòm 2BB a, albòm nan rele Mèt Vil la. E lè w tande nan plizyè track, nou di Mèt Vil la, mèt game, mèt zòn, mèt tout kote, mèt, ou konprann sa m di w? E nou toujou ap itilize mo mèt, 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 mèt. So, otomatikman, yon nèg di tèl bagay pa gen mèt, m santi w m dirèkteman. E se sa k fè m te reponn byen rapid. Èske w konprann sa m ap di w? E jiska prezan, depi w wè gon repons ki bay, m ap toujou fè menm bagay la menm. M ap toujou al pran track, m ap devore, m ap devore l paske, èske w konprann sa m vle di w? M pa dakò derespektan fèt toutotan m la. E sa m di w nèg. E gen nèg m wè k pa kontan mizik mwen an, yo pa konprann level mizik la. Si nèg a pran san pou l tande level track la, l a konprann sa k fèt ladan l. Èske w konprann sa m vle di w? Nèg a di w, ah, mizik sa manke vibe, m te ka fè plis. Al tande mizik la, w ap wè ki level bagay ki gen ladan l. Ki plis w ap pale lè w di m ka fè plis. Èske w konprann? Si w di m ka fè plis, ou ka fè l pi bon pase m. Si w ka fè l pi bon pase m, pouki w pa t fè l anvan? You know? M pa renmen moun k ap korije moun ki san lojik. M pa renmen sa. Èske w konprann sa m ap di w? Bon, depi lontan se nou ki te toujou ap fè mizik, nou ba w yon vibe, nou ba w yon vibe, w aksepte yon vibe, e konsa l ye menm. Èske w konprann? Tout sa w wè nou fè, li pa, li bon. Dosye vil la gen mèt, ou vle ke Baky respekte ke vil la gen mèt. Of course. Definitely. Vil la gen mèt. E si toutfwa Baky ta deside reponn mizikalman, èske Brital pare pou l fè yon lòt track ankò pou l bay Baky lòt kou? M pa pral fè, m pa pral fè sa tounen yon, m pa pral fè sa tounen, jan m te ka di sa, m pa pral fè sa tounen yon toule. Si Baky reponn, si Baky reponn, sa se li ki vle. Paske mwen menm rektifikasyon an m fè l deja. Èske w konprann? Mwen menm m p ap tann repons misye. Èske w konprann? Repons misye p ap vle di anyen pou mwen. Èske w konprann? Tout repons, ki repons posib misye pral bay? Li pral just pale yon bagay dan lè. Èske w konprann? Non, men pa bliye, pa bliye, nèg la se yon rapè. Li gon nivo, li gon kantite fanatik tou. Li gen pa. Tande, tande, tande. Ou ka pran frapman, depi w pran frapman, se si sèten, depi frapman an pike w, w ap fè yon reyaksyon kanmenm. Èske w konprann? Reyaksyon misye a m p ap tann li. Sa fè m p ap tann li, paske pou mwen menm, se yon reyaksyon fèb l ap ye menm. Èske w konprann? E tout reyaksyon pou misye ta fè, se pou ta di, ok, eskize m gran frè, m te di yon bagay ki pa t nòmal, sa p ap repete ankò. Fò ta di m eskize gran frè, m te di yon bagay ki pa t nòmal. Ti pa m, mwen k ap grandi devan m. Èske w konprann? Ti piti pa m, m ka di ti piti pa m nou fè. Baky nan kamo, Baky nan riyèl kamo la l sòti. Èske w konprann? Sa vle di, vibe BBC a, misye konnen l, li patisipe ladan l. Èske w konprann? Ou pa ka sòti nan zòn sa. Ou sot nan BBC epi ou pa gen respè pou li non, frè. Kidonk, ou te jis vle ba misye yon leson pou fè l konnen ke game nan gen mèt. Of course. Sa vle di ou pa gen lòt track ou pral fè, kèlkeswa sa misye di, e ou Kèlkeswa, kèlkeswa, ou fin a paj sa. Fin a paj sa lontan, paske mwen menm la, e sou nouvo videyo m ap travay pou pwojè album nan k ap sòti premye out. Èske w konprann? Nouvo videyo m se sou sa m ap travay. M pa pa kite lòt travay mwen m gen pou m fè, epi pou m al chita ap pede reponn Baky. Èske w konprann? Baky se atis pa m, e ti piti pa m, m tolere anpil, èske w konprann? Men m pa tolere lè m gen ti piti pa m k ap fè dezòd. Èske w konprann? M ap toujou reprimande w nòmal. Kisa w panse de Fantom avèk Izolan sou entènèt la nan moman pa rapò avèk tweet yo? Ou pa vle pale de sa? Non, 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 paske ou pa konprann nèg sa yo se frè yo ye menn. Fò w pa foure kò w lè w wè nèg yo ap pale. Èske w konprann? Tout barikad se yon sèl fanmi. Dèfwa w ka wè yon bagay ap pase epi w vin kouri foure kò w paske w te rayi yon nèg ou vin foure kò w. Ou vin bagay e ou k ap pran nan cho pou kò w tou. Fantom avèk Izolan e 2 frè yo ye, y ap toujou rete 2 frè for life. Èske w konprann? Pa okipe w de ti pale sou beton an, m dakò avè w wi, paske bagay yo pa sòti, sa m di w, men se pa la yo pa la. Album Barikad anndan studio a la, Barikad gen mizik pou fè nenpòt 2 album pou met deyò. Èske w konprann sa m vle di w? Men pwojè yo pa ka ateri a lèd de peyi a k t ap mal mache, vin answit vin gen kowona, vin gen bagay. Mwen menm ou wè ki lanse pwojè pa m nan la a bagay sa yo, se paske m vle pase odela de kowona a wi. Èske w konprann? Dakò. M vle pase atravè kowona, m pa vle kowona mete m chita nan kwen, m pa ka fè anyen. M gen, èske w konprann? M gen pwoblèm sa lè m chita m pa ka fè anyen. Èske w konprann sa m ap di w menn? Kowona pa kowona, men m vle pase atravè l. But Barikad pa ka fè l konsa. Èske w konprann? Paske Barikad se yon gwoup. Epi, chak nèg gen aktivite pa yo. Non, men ou konn Barikad se yon, non, pou level Barikad, pou level Barikad, pou sa Barikad reprezante, li pa ka sòti nenpòt ki jan, li pa ka sòti a yon vitès. Èske w konprann? Fòk gen plis preparasyon k fèt pa rapò a yon grenn nèg k ap sòti an solo. Èske w konprann? Mwen menm gen so peyi m ka fè pou kont mwen. Men, nou p ap ka fè so peyi a tout gwoup la ansanm, èske w konprann, pou n ap fòse fè yon seri de bagay. E mwen menm, so peyi pa m nan mwen menm m panse l ap fèt premye out. Èske w konprann? Kolonèl ap fè plake, mwen m ap fè so peyi. M ap just ap fè atansyon m pa tonbe sou figi m. Ti bagay, men m pa t kite non mechanste pou nèg te vin mete m nan zen a nèg non, èske w konprann? Bon, m konnen, èske w konprann? E nèg sa yo, Nèg sa toujou gen linèt li, li sanble yon sèpan. Èske w konprann sa m ap di w? Men li renmen trip sou moun. Men men m pa nan bagay sa. M konn trip sou moun tou. E lè m trip sou nou, piga nou fache. Chak moun gen modèl trip pa yo. Dat chak moun gen modèl trip pa yo. Tankou misye k toujou ap poste kò l tankou. Misye sanble gran sè Mendel. Poste kò l yon jan pou l fè foto. Misye sanble gran sè Mendel. Kiyès? Mechanste a. Ey, pou ta di mechanste sanble gran sè Mendel. Kite site non m. Kite site non m. Gran sè l, gran sè l. Tout fanatik pa m, fanatik hip hop kreyòl, tout fanatik Barikad Crew, èske tout moun yo nèt, m ap tann nou, pa bliye, vin ban m love la premye out, èske w konprann, n ap ban mwen l sou entènèt la, nou ka vin ban mwen l nan ri Nikola tou, depi nou mete mas nou, nou mete.